Bonswa tout moun, m espere nou tout anfòm. Jodi a la nou vin montre ou kòman ou kapab floute yon imaj oubyen yon objè oubyen yon pèsòn nan yon videyo. Pafwa ou konn ap filme, pafwa ou konn ap filme epi ou pat vle yon objè parèt oubyen yon imaj oubyen yon pèsòn ou pat vle parèt nan videyo a. Ebyen jodi a la nou pral montre ou kòman ou kapab fè sa, trè senp, ki pa konplike. E avan nou kòmanse, n ap di w, ou menm ki poko abòne, abòne pou nou, paske nou gen lòt videyo k ap vini pou nou montre w lòt e astis ou kapab fè sou telefòn ou lè w ap fè montaj videyo. Ok? Si w se yon moun ki konn fè montaj trè byen, e sa nou pral montre w la ap ede w anpil e pou w kapab vanse nan domèn nan. Pou nou fè sa, kisa n ap fè? Nou prale sou aplikasyon e InShot. Se li menm mwen itilize. Kapab lòt aplikasyon kapab genyen l tou, men se sou li m pral montre w fè sa. Ok? N ap klike sou li. Ok? A yo kondisyon yo. M peze menm sou asepte. Epi li mennen nou la. N ap klike sou videyo. Ok? Lè nou fin klike sou videyo, li mennen nou la. N ap klike sou ti plis la. Plis sa ki make nouvo. Sa vle se yon nouvo pwojè ke ou pral kreye. Klike mwen sou li. Ok, li vin mennen nou la. E videyo nou menm nan, nou te gentan filme pou ou, n ap chwazi pou n al montre kòman ou ka fè sa. N ap klike sou videyo sa la. Ok. Epi nou klike men nou sou ti V sa pou nou kapab enpòte. Bon. Klike menm sou pwochèn. Pwochen. Sa se de si ou menm ki fèk ap vizite aplikasyon an, se montre w l ap montre w kòman pou fè montaj sou li. Se sa k fè l ap montre w tout sa yo. Kòman pou deplase fichye yo, ranplase youn pa lòt, epi sa se yon ti ransèyman. Ok? Ok. M pran videyo a la. M rive sou aplikasyon an. Vrèman li ban m fòma sa. Kounye a m sipoze chanje l fòma. Ok. Sa se logo InShot la. Si w vle ou ka retire l, ou ka klike sou li. Epi nou make suppression gratuite. Klike sou li. Ok, logo a retire. Sa vle di ou ka fè yon montaj sou InShot la. Moun pa konnen se sou InShot ou fè montaj la. Ok. Ok, pou nou chanje sa, jan fòma a ye a, nou pral klike la. Sa se poko floutaj la n ap fè non, n ap chanje l pou nou mete l nan fòma YouTube. Wè la, yo ba nou tout fòma yo la. Gen pou TikTok, Instagram, tout nèt, men sa se pa YouTube la. Wè, li pran fòm videyo a egzakteman, jan videyo a te ye a. Ok. Se yon videyo ki filme nan 1920 pa 1080, sa e Full HD. Ok. Kounye a la, nou rive la a mentnan. Ok. Kounye a la, nou wè de plat sa yo. Kounye a, si m bezwen floute youn ladan yo, kisa m ap fè? M ap play. Talè, m pral retire son an. Ok, m siprime son an, m pa bezwen son an. Ok, kounye a n ap play. Ok, n ap. Ok, n ap fon poze l la. Ok. Mentnan, kisa m ta dwe floute la? Si m bezwen floute, m ta di m ap floute ti mamit lan. M pa vle yo wè ti mamit lan, m ap floute l. M klike menm, waw, nou gen dwa pa wè. M klike menm sou sticker. Ok. Apre sa, mwen klike sou detay. Ok. Mentnan, nou wè gon ti bagay ki parèt la. Men ni, floutaj la gentan la. Wè l, men ni. Ok. Men yo tout anba la. Li ba nou mozaik, triangle, dot, blur, glass. Ok. Sa se tout sa nou kapab chwazi. Wè, ou chanje sa. Gade, gade floutaj la kòman l ap chanje tou. Wè, li chanje. Ou mete sa, li chanje. Kounye a, wè, li ba nou fòm kare, fòm won, kè. Tout nou ka chwazi. Ok. Nou pran won, w ap wè l parèt an won. Nou pran kè, w ap wè l parèt an kè. Nou pran sa, w ap wè l parèt menm fason an. Ok. Kounye a, kisa w ap fè? Si ou ta sispèk ke y ap wè imaj la kòmsi ou wè li pa fin floute nèt, ou ka vin la, ou ogmante li. Gade byen, ou ogmante li. Ou wè kòman l te parèt? Sa vle di, mamit lan m ka fè l parèt. Mamit lan m ka fè nou pa wè l ditou, ditou, ditou. Ok, m floute l plis. Wè? Ok. Mentnan, li floute. Ok? M ka agrandi l. M agrandi l la, ok? Sa vle di mwen floute imaj la. Ou wè mamit lan? Mamit lan, ou pa wè mamit lan. Wè si m play li la, wè lè w rive sou mamit lan la, li floute. Ok. Li floute. Kounye a kisa w ap fè? Sa a se floutaj pou yon objè ki pa bouje. Ok, si w t ap filme, kamera te sou li nèt, li pa bouje, ou ka fè floutaj sa. Men si l bouje, w ap oblije fè, si se te sou lojisyèl ou t ap oblije fè animasyon sou li, ou t ap mete kle d'animasyon pou anime floutaj la tout kote imaj la fè pou l swiv li. Kounye a sou aplikasyon an nou menm, nou pa genyen sa. Sa vle di, sou aplikasyon sa, ou ka fè l wi, men li yon ti jan konplike. Sa vle di vitès imaj la ka pi rapid ke animasyon ke ou pral fè sou floutaj la. Ok, vitès imaj la ka pi rapid ke li, sa vle di li ka gentan kouri kite floutaj la epi imaj la parèt. Men pou nou fè sa, pou nou montre w kòman e floutaj la kapab swiv imaj la nèt. Ou wè la, si m play li pou ou, w ap wè, mamit lan, videyo a te bouje, wè. Ban m alonje sa. Mamit lan te bouje. E pa mamit lan non, videyo a te bouje, wè. Li kite mamit lan. Wè, mamit lan kite floutaj la. Wè. Kounye a pou nou fè floutaj la parèt ap swiv mamit lan, tout kote l fè, tout kote videyo a bouje. E kisa n ap fè? N ap mete timeline la nan kòmansman e floutaj la, men ni la. Epi, nou ale vè la dwat, nou klike la, sou swivi, wè, nou klike sou li, ok, men yon demonstrasyon, epi aplikasyon an tou ba ou. Sa vle di se konsa l pral ye, wè, l ap swiv imaj la tout kote l fè. Wè, gade byen, se sa swivi a pral montre w fè, ok. Wè, yo di w déplacer le matériel à l'endroit que vous voulez suivre. Ok, se trè byen. Nou klike sou ok. Nou pral fè l nou menm. N ap klike sou kòmanse. Ok. Ti kare sa menm se kote egzakteman li di w pou plase floutaj la. Se sou li egzakteman. Ok. Sa menm se èske l dwe vin jwenn li oubyen ou plase l sou li. Men mwen plase l sou li, m gentan plase l sou li. M klike sou kòmanse le suivi. Ok. Tretman ap fèt. Men pandan tretman ap fèt la, piga ou e zape pou ale sou yon lòt aplikasyon oubyen si yo voye yon mesaj pou ou sou WhatsApp pou al di w al gentan li l. Ou wè sa yo di w la. Ok, lè n fini la, nou klike sou ti pwen sa, nou retounen. Ok. Kounye a la men ni. Wè, ti senbòl swivi a gentan sou li. Kounye a pou n play, n ap play li pou nou wè. Ok. Mentnan, n ap play li pou ou. Vwala. Wè? Wè tout kote li te fè, wè, li fè dèyè l. Tout kote li te fè. Kounye a, kòm m wè imaj la fon ti parèt, kòm m wè mamit lan fon parèt pa anba, mwen agrandi l. Mwen agrandi l plis, ok. Bon, m pral play li pou ou wè. Tout kò mamit lan bouche kounye a. Wè? Tout kote l fè, li swiv li. Tout kote l fè, li swiv li. Ok? Ou menm, tank ou bezwen e kote imaj la fè a. Si w bezwen, pa tann ni, pa tann ou fin fè tretman an pou al pwolonje sa. Ok? Pa tann ou fè tretman an pou al pwolonje l, pou di pou l swiv li nèt. Sa vle di tretman an se imaj la l t ap swiv, depi w wè l fin fè l nan bout, nan limit kote l te rive a, se la l ap e ba l tretman an jiskaske li fini. Men si tretman an te gentan fèt, se lè sa w pral pwolonje e floutaj la pou l kouvri imaj la, li pa fèt byen. Ou sipoze pwolonje floutaj la tout kote ou wè imaj la te ye a pou l pa parèt. Ou wè la, pandan m avanse la, li gentan kite mamit lan. Sa vle di tretman an pa t fèt pou tout longè sa. Tretman an te fèt pou longè ke m te ba li avan. Si m kapab retounen, si m kapab retounen la, men longè m te ba li a. M panse se longè sa m te ba li, m ap fè. M ap play li pou nou wè. M espere nou konprann byen sa m di nou an. Ok. Tout kote imaj la fè, floutaj la ap swiv mamit lan. Tout kote l fè. Ok. Sa se longè sa m te ba li. Ok. Men longè m te ba li a. Ok. Mwen play li la w ap wè. Tretman an te fèt pou longè sa sèlman. Ou wè tout kote mamit la fè l ap swiv li. Ebyen l fini la. Kounye a ou menm, si se tout imaj la oubyen objè a ou t ap bouche nèt, ou ap sipoze pwolonje sa avan sou tout longè videyo a kote objè a ye. Apre sa, w al fè swivi pou li. Lè w fin fè floutaj la, m ap montre w, lè w fin fè floutaj la, m ap fè yon demonstrasyon la. ou te fè floutaj la, men ni floutaj la te moute konsa. Ou te fin fè l. La konsa. Kounye a la, anvan w fè swivi a pou bouche imaj la, fò w pwolonje sa nèt jiskaske kote imaj la ye a. Nèt pou pwolonje l. Ok? Wè sa m montre nou an? Apre sa, w al fè swivi a. Ok? Pou w al fè swivi a. Pa egzanp, sa se yon dezyèm m ap montre nou la. Mwen mete l sou tout imaj la nèt, wè jiskaske kote li ye, wè premye a, premye a m te fè yon ti bout. Ok? Men dezyèm nan, dezyèm sa m pral montre nou an. M fè l pou l kouvri tout kò imaj la. Wè kòman mamit lan deplase? Kite floutaj la, wè. Kounye a m pral montre w kòman floutaj la pral bare mamit lan nèt, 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 nèt. Ok. N ap fè menm bagay la, n ap klike sou swivi. Ok, nou fèk kòmanse. Wè sa m di nou, merci de ne pas verrouiller l'écran ou de basculer vers d'autres applications. Yo tou fè w konn sa. Se la pou rete. Fò m di nou byen, tank e ba floutaj la long, se tank sa tretman ap pran tan pou li trete l. Wè talè a, li te fè l byen rapid, wè kòman la li pi long, li fè l yon ti jan lan. Ok? N ap tann li. Bèw, li fini. M bezwen menm sou ti kwa a, ok. Kounye a nou pral pase tès la pou nou wè kòman sa pral ye. Floutaj la montre la sou li, n ap swiv. Si w wè de floutaj montre, se sa k anba a, sa m te fè premyèman. L ap pase. Ok, sa se kare a kounye a. Men dezyèm nan, e li k ap, m te di w k ap swiv imaj la tout kote l fè a jiska lafen. Wè? Gade wè? Egzakteman, san pwoblèm. Waw! Ebyen, madam, mesye, se te yon reyèl plezi. Ou menm, si videyo sa te enpòtan pou ou, n ap di w kite yon like sou videyo a. Pa bliye abòne. Paske sa nou sot montre w la, se de bagay gran gran pwofesyonèl. Depi w ka fè sa la, gen de bagay ou ka fè plis nan montaj videyo. Ok? N ap tande m ankò nan yon lòt videyo. Mèsi pou tan w te pase pou w t ap gade videyo a. Bye bye.